Yo ba nou headphone nou pou n al monte sèn nou backstage. Depi backstage, fanatik Duo a gentan ap rele anmwey, moun ap gen moun k ap pran kriz, moun ki tonbe, moun k ap woule atè. Poko janm wè bagay sa mesye, poko janm wè. Poko janm wè bagay sa mesye. Kite m di nou. M pa t vle djaz la te jwe konsa. Okontrè se pa t ide m. Se Bedjine ki di nou pral jwe. E mwen k ap fè playlist mizik yo aswè a la bagay sa yo. M di ok. Queen nan rale kaye li. Li rale kaye li epi li di ba l fè playlist mizik yo. Li di men sa n pral fè, n ap lage mega mega hit yo len dèyè lòt san kanpe, san kanpe len dèyè lòt, nou p ap pran poz, nou p ap pale anpil, nou vin jwe konpa, ann jwe konpa, epi n a ban m nouvèl. Kilè New Jersey? New Jersey se 25 desanm. Tout moun New Jersey yo, se 25 desanm djaz la ap la. E nou te fè l ane pase 25 desanm, djaz la te byen pase, ane sa 25 desanm, n ap kenbe l chak 25 desanm nan New Jersey, l ap vin yon tradisyon. Ok, ban m di nou jan sa te ye yè swa nan New York. Tout djaz la, epi m wè nèg yo te mete kranpon yo nan pye yo, yo te nan otèl la ap chofe. M di, ti mesye, sa n gen n ap chofe konsa bagay sa? Sa n gen? Nèg yo di, mesye, nou pral depoze yon volim konpa aswè a la, menm ou menm Kadilak ou pral sezi bagay sa. Di nou fè travay pa nou an, ou menm fè pati pa w la. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi lè n rive New York konsa, nou rive, piblik la te gentan byen ap tann nou, bagay sa yo, epi yo ba nou headphone nou pou n al monte sèn, nou backstage. Depi backstage, fanatik Duo a gentan ap rele anmwey, moun ap gen moun k ap pran kriz, moun ki tonbe, moun k ap woule atè. Poko janm wè bagay sa, mesye, poko janm wè. Poko janm wè bagay sa mesye. Kite m di nou. M parèt nan bal la avèk Bedjine. Gen moun ki pran kriz k ap woule atè. Fanatik yo renmen nou mesye. Moun yo pran kriz y ap woule atè. Men Queen mwen an. Men Kadi m nan. Men King mwen an. Anmwey. Kadilak p ap ka ale. Yon pakèt bagay k ap di nan bal la. Epi lè m rive backstage konsa, konsa, epi backstage. Epi Roland lage sequence. Lage sequence M anvi bo a. Dan, dan, dan. Sequence lan mi kòmanse, moun yo rele anmwey. Epi Roland koupe l. Faw! Lè Roland koupe sequence sa, moun yo rele anraje, ban m Queen mwen, ban m Kadilak mwen, m pa ba n manti. Mwen, m pa t vle djaz la te jwe konsa. Okontrè, se pa t ide m. Se Bedjine ki di, nou pral jwe. E mwen k ap fè playlist mizik yo aswè a la bagay sa yo. M di, ok. Queen nan rale kaye li. Li rale kaye li epi li di ba l fè playlist mizik yo. Li di men sa n pral fè, n ap lage mega mega hit yo len dèyè lòt san kanpe, san kanpe len dèyè lòt, nou p ap pran poz, nou p ap pale anpil, nou vin jwe konpa, ann jwe konpa, epi n a ban m nouvèl. Epi tout djaz la di apwouve. Djaz la di apwouve, epi tout djaz la ap swiv Queen nan bagay sa yo, epi nou kòmanse avèk mizik Pwomèt mwen an. Lè mizik Pwomèt la kòmanse, ou konnen Pwomèt la, gon pati ladann ki di Kadilak, be, be, Bedjine. Chak fwa nou choute, mezanmi, anndan pran dife. Anndan pran dife. Epi gade, depi lè mizik Pwomèt la kòmanse, se tankou se yon adorasyon ki gen nan sal la, moun y ap chante, moun y ap selebre, moun y ap rele anmwe, epi mizik Pwomèt la kòmanse. Menm bonswa, m pa kwè nou te di moun yo, epi rapid vit dèl nou jwe M anvi bo. M anvi bo an, mi nèke jwe, o, yo pa kite nou chante, moun y ap danse. M anvi bo just fini epi n lage Pou ki n te marye. Ah ah. Depi sou 3 mizik sa m te mèt pa jwe ankò. M te mèt, nou, Duo Bedjine Kadilak te mèt pa t jwe ankò. Depi 3 mizik la nou te dwe al lakay nou. Men kòm nou te bezwen mete seriz sou gato a, nou te bezwen mete seriz sou gato a, sa nou fè. Epi lè m fin jwe mizik Pou ki n te marye a, m p ap ba nou manti. Epi, bal la, pou timoun yo live nou jwe pi byen. Bon, pou timoun yo, ou konnen sa, yon mizik apa li menm. Mizik sa, ou konnen yè, e nan goumen nou t ale, nou pa t ka rale zam sa. Paske te gen lòt mizik ki te pase devan. Ou konnen se Queen nan ki te fè playlist la yè. Epi, bal la pral kòm, wè 3 mizik sa nou gentan fini jwe. Pou n ta fini, nou jwe Pwomèt Mwen, M anvi bo w pou ki n te marye. Epi, nou pral rebalanse avèk Ougou. Mezanmi, ou konnen Ougou a te nan prop time li. Ougou a te nan moman li. Ougou a te nan tan li. Mizik Ougou a mi kòmanse anndan gade moun ki te la ka ba nou nouvèl. Mwen pa vle se, mwen di, mwen pa vle separe w. Mwen pa vle separe w, non, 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 non. Mwen pa vle separe w. Mizik sa mi kòmanse anndan estan. Tande, moun yo gentan di Kadi, pa tiye l! Pa tiye l, kite l, nou bezwen l, nou renmen l tou. Nou renmen l tou, pa tiye l. M di, ah! Moun yo vin pou lagè, mwen menm m pa t vin, mwen m pa t vini nan, m pa t vin nan polemik, dayè e pa bagay m renmen, e konpa m te vin jwe bagay sa. Epi lè m rive nan pati ki di konsa, se pa de mizè mwen konnen m pase, pou m te met chodyè pwa m sou dife, gad asasen ki bezwen manje. Moun yo, moun yo anndan ap ouvri de bra, m sot lage yon ti ekstrè sou Facebook la nou wè l. Epi mizik Ougou a fin fè koze, epi lè m rive nan koral dèyè a, moun yo ap ouvè de bra yo toujou. Ki di, Aloufa yo vle manje mennaj mwen nan men mwen. Se mwen se, lè pati sa rive gade, alelouya. Alelouya li anndan, epi mizik Ougou a fini, epi gon ti bagay yo t ajoute nan live la, m wè moun yo te vrèman renmen l. Queen nan al achte yon bagay, lè l vini, m pwomèt nou, si m pa gentan fini ak live la, paske m p ap rete, m ap fè nou di, fè l di nou bonswa. Epi, a talè, ban m di nou la, se yon sipèsta wi ki chita nan èpòt la, fòk nou sispann pale nan tèt mwen, paske m ap pale ak fanatik mwen yo, ok? M ap pale ak fanatik mwen kounya. Ban mwen chans, ban mwen tan pou mwen pale avèk yo, ok? Mèsi bokou. Kounya la, l al achte bagay pou l manje. Wi. Kounya la, gon ti pati m ajoute nan mizik Ogou a nan live la, ki di konsa, ti pati a di konsa, Etchemay kanpe an danje, se pa de nèg ki ta vle manje, gad figi ti blan ki vle manje, li kenbe fouchèt li, li kenbe kiyè li nan men l. Etchemay kanpe an danje. Se pa de nèg ki ta vle manje. Gad figi ti blan ki vle manje, li kenbe fouchèt li. Mwen pa bay! Mwen pa gade konpa. Kounya la, men, etan done, e pa mwen k rele, men, mwen konnen mwen menm m pa renmen bay moun non. Lòt mesye a te nan backstage la, m wè misye ap moute desann, li enkyete l, l ap grate tèt li. Li di, l ap voye di nou lè a genlè rive pou n kite sèn nan, e nou fèk kòmanse, imajine w, m sipoze bay sèn nan a 2 zè di maten, e se mwen ki te kòmanse bal la. M te oblije bay sèn nan a 2 zè di maten yo menm pou yo pran, pou yo al jwe dèyè m nan. M poko menm gen yon bon 7 minit m ap jwe menm, tèt li ap grate, li backstage, l ap di konsa non, li pa ka konsa si nou kite yo jwe plis, ap gen plis pwoblèm nan bal la, bagay, batè a vini, pou konnen batè a e zanmi m li ye, konnen Jeff, Jeff se bon zanmi m, Jeff jwe, e li k jwe pou mizik pou timoun yo, Jeff jwe yon pakèt mizik pou mwen, e li k jwe move chofè, se li k jwe ki mizik ankò, li jwe anpil mizik sou albòm nan, li k jwe met rido, se, Jeff jwe yon pakèt mizik pou mwen deja, se li k jwe mizik e pou timoun yo. Jeff bon bagay misye kap jwe son gwo batè bagay sa misye m di misye ap fèm ti sin Katy fini non fini bagay e m di oh a monchè apèn 10 minit m gen la monchè e m di misye m poko jwe magouyè m poko jwe tout va bien m regrèt anpil gen anpil mizik ki poko jwe malgre sa m pat jwe move chofè m pa jwe kitanago m pa jwe pa gad ale m. M pa jwe met rido, met rido wi bal Kòmsi mizik nou gen la kap take off nan moman la kap vole la met rido wi Mizik ki di bare pou de mizik sa wi nan moman m pa jwe nan bal la wi mwen wè si m jwe si m jwe mizik sa nan bal la zen pete Epi epi lè m fin jwe mizik ogou a anndan tèlman ap fè bri M vin, m te vin oblije pran yon minit pou m kite moun yo fin fè bri pou m ka, pou Bedjine ka al jwe m ap ret atèt. Bedjine kòmanse m ap ret atèt la, gade, levanjil. Tout anndan se ou jwe ou pa ganye. Ou t ap gentan di m sa, se wè w ap wè do m ap pase bagay sa, m t ap chante, m ap ret atèt mwen cheri. Lè solo m ap ret atèt la rive, m gade gon tifi devan ki tèlman ap gouye. Li di cheri, tou ansent mwen nan bal la, tou ansent mwen, tou met bagay nan men m. Kounya la m di Koki, Koki, Koki ki te sou sèn nan, m di Koki, di dam nan, pa fè dezòd, paske ou konnen Bedjine Kadilak se yon djaz timoun, pa eseye mete bouch li nan bouch mesye a oubyen pou y ap woule lang yo ansanm nan bal la, paske gen timoun ki pral gade ti sèn ma endesan sa yo, pa bezwen fè yo bagay sa yo. Koki al nan zòrèy dam nan, li di, monchè, pa pran lang, se vre m konnen w renmen djaz la, ou pa bezwen pran lang, aprè bal la, w al tounen nan otèl la, mari w al pran lang, bagay sa yo, ok, dam nan tande nou, l rete l ap danse. Lè Bedjine rive nan solo la, gon volim chalè k anndan gade. Je Tchoudi te nan bal la. Gade, Je Tchoudi te nan bal la. Mwen Je Tchoudi gon kote l anraje, l ap danse bagay sa yo. Epi, Bedjine rive nan bagay, nan yon animasyon nan mizik, e m ap ret atèt la, si w renmen m, m ap renmen w tou, si w pa renmen m, m p ap renmen w tou, mezanmi. Gade, medam yo rive yon kote anndan an. Kite m pale wi, moun k ap di konsa sa m pouse kò m konsa, fò m fè ti pouse kò m wi. Kounya la, kounya la, si w renmen m, m ap renmen w tou, ou rayi m, m ap rayi w. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Paske se jan sa te pase yè swa fòk moun yo konnen. Paske ap gen match retou a ki gen pou vini lòt semèn nan, pa lòt semèn nan, nan kòmansman lòt ane a. Epi, pataje live la. M pral di nou sa Queen nan fè. Queen nan fè yon bagay mwen renmen. Epi l poze djaz la. Epi l di, si w renmen m, si w pa renmen m, m p ap renmen, piblik la reponn, m p ap renmen w tou. Si w avè m, m ap avè w tou. Si w, mezanmi, medam yo mande anraje. Epi m di, bon, èske l pa t gen fanatik pa l nan bal la tou? Poukisa moun yo, si te gen 1000 moun anndan, tout 1000 moun nan se, tout bouch ap ouvri anndan wi. M di, a men omwen fò yo kite bagay sa yo epi. La lè Bedjine di, vin nan zòrèy mwen, Bedjine di konsa, sa w panse si m ta fè yon ti fredone e mizik koupab la? M di, oh! Non, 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 m pa dakò. Tout kote w wè m sou sèn nan la, m ap pale nan zòrèy avèk Bedjine nan. E sa m ap di wi, Bedjine gon kote l di, bon, sa m pral chante, pa mande pou ban m lò ak dyaman. M di, non, pa fè sa, kite l jwenn yon ti bagay tou. Paske se mizik li, ou konnen sa k te rive nan Amazura deja. Te gen anpil plenyen, bagay sa yo, kon bagay ki te rive Amazura, yo te pran kal Amazura deja. Epi sa te mete plenyen nan Etche May demen, yo te di bagay, epi bagay sa yo. Epi, m pa kite Bedjine, nou pa chante koupab la, bagay sa yo. Epi magouyè a vin kòmanse. Gen moun konnen, gen anpil moun k ap di magouyè a pa yon hit song. Lè magouyè a te sòti, magouyè a pa fè hit, li pa sot la, li pa sot la rive la, bagay sa yo. M di ok. Etan done Florida, tout kote m pase moun toujou ap chante mizik la, m di, ou konnen New York se yon state ki difisil anpil, m pa ka ba nou manti. Non, m pa t vle kite l fè l. Tout moun ap di m se pou m te kite Bedjine chante bagay sa, ti mizik koupab la, bagay sa yo. Men si pou l te fè l, m pa ta, ou konnen nèg la pral jwe dèyè nou. E m pa ka, nèg la, mizik la se yon mega hit li ye, se yon mizik ki te anraje, ki fè yon pakèt hit. M pa ka gen tout mega hit sa mwen menm m ap jwe pou yon sware epi m pran mega hit nèg la m vin jwe l ankò, ou konprann? Sa pa t ap fè sans. Omwen, fò nèg la gen ti. E pa bliye, a moun nou t ap jwe a tou, se yon moun ki lou tou. Èske w konprann? Se pa yon moun ki lejè tou non, se yon frontman, se yon nèg ki plen mizik. Depi nan djaz li te ye a, rive nan djaz li ye kounya la, gade, nèg ki te mizik la, anraje, advèsè a pa t piti menm. Epi, lè magouyè a rive, m di, m pral gade èske se pa yon hit song vre, men, fè, I don't give a damn. M tande tout moun yo fè, I don't care, I don't care. M di, oh, ebyen, ok, yo sou sa. M di, yo sou sa. Epi, mizik la kòmanse, m di, gad ti cheri ak mwen sèl ka ban m pwoblèm, pwoblèm. Gad ti cheri ak mwen sèl ka rete kè mwen. Pwoblèm, I don't give a damn, I don't care. Moun yo ta di, oh! A men gen pwogram. Epi, manadjè m vin nan zòrèy mwen, li di m, bon, aprè magouyè a, n ap kanpe paske gen anpil plenyen backstage la, mwen wè misye ap monte desann. Fanatik yo wè misye, wi, m konnen m mawozo. Kite mawozo a pale. Kite mawozo a degaje konsyans li. Epi, lè misye backstage la bagay sa yo epi m di kounya la gon. Basis lan vin nan zòrèy mwen, li di, bro, apa misye backstage a, moun yo pa al fè foto avè l, sa k pase bagay sa yo? M di, oh, m pa konnen, man. Bagay sa yo. Pandan Bedjine ap chante, bagay yo, pandan Bedjine t ap jwe mizik, m ap ret atlèt la, basis la vin nan zòrèy mwen, li di, men misye a backstage, moun yo pa al fè foto avè l, bagay sa yo. M di, oh. M di, m pa konn sa k pase. Epi, m poko rive sou sijè prensipal la, non. Epi, magouya ap jwe. Si nou ka al sou YouTube, al gade live la. Li sou Lex. Al play live la pou wè. N ap wè nan mizik magouya a, gon vibe ki degaje anndan. Mizik magouya degaje yon vibe. Kote m ap di konsa, e, sa se on lanmou magouyè. Ki lanmou l ye? Ou konnen batè m nan li menm gon animasyon l ap fè. Blofè! Magouyè! Sa se on lanmou. Bagay sa raje bòdè nan klèb la. Sa magouyè ap bagay epi. Epi gen ti animasyon ki vin rantre ki di, w ap chache m Jakmèl poutan m Jemi. M ale, m ale. Bagay sa raje, l kraze anndan. W ap chache m Jakmèl poutan m Jemi. Ale, ale. Gade, lè sa rive anndan, mezanmi, gon ti dam, mezanmi, ki kenbe yon gason anndan, e tankou, e kadejak fi ap fè sou gason anndan. Gon kote li la, l ap niche zòrèy gason anndan, l niche zòrèy ti gason anndan, ti gason li menm fristre. Genlè se yon timoun de paran li, li fristre anndan paske ti fi ap niche zòrèy li, papa. Teriel Telus. Bon bagay, ou konnen fò n fè ti pale ak fanatik yo. Bon bagay. E Teriel, Teriel se yon moun ki toujou sipòte nou, nou ba l love la back. E mèsi pou tout sipò frè m, ou toujou ap pataje duo a, bon bagay. One love. Yeah, nou t ap fè kè mizik ayisyèn nan kontan yè. Epi, fi a ret la, l ap niche zòrèy ti gason anndan sou mizik magouyè a. M pa konn se magouyè l ap di misye, m pa konnen. L ap niche zòrèy ti gason anndan. Men ti gason ki se timoun legliz bagay sa yo li. Ou konnen djaz sa se yon djaz ki gen anpil moun legliz dèyè l tou. Epi e se yon djaz ki jwe. Ou kapab wè dènyeman n te fè yon gig, moun yo di, oh gig sa pa t fè moun, gig sa pisi. Non, moun yo pa t konnen si se pou yon legliz nou t al jwe. Nou jwe pou anpil legliz tou. E gig sa, m pa sonje ki jou gig sa te fèt. Wi, m pa sonje jou a. Youn nan dènye bal yo, lè Bedjine te mete rad wouj, m te mete yon chemiz wouj tou. Kounya m kanpe m ba n istwa. Kounya la, lè m wè ti gason an kite ti fi ap niche zòrèy li konsa nan bal la, bagay sa, mwen, bagay sa. Epi mizik magouya a fin jwe, mizik magouya a kraze anndan. Men, nou te sipoze tou fini sou mizik magouya paske m pa wè sa n te ka fè ankò paske moun yo gentan fanm an talon kikit ap vole wi sou talon kikit sa k retire talon kikit yo kenbe nan men a yon bagay ki terib. Epi apre m ap ret atè lè m di m ap ret atè magouyè a Bedjine vin jwe mizik tout va bien ou konnen mizik tout va bien 36 milyon views 36 milyon views nan mizik sa. S on mega hit, s on classic song, s on mizik ki anraje, s on mizik ki kòmsi ki pase de prezantasyon, s on mizik moun yo renmen. M pa bezwen di w lè Bedjine ap chante mizik Tout va bien, s on mizik ki hit de la tête aux pieds. Epi mizik, mizik Tout va bien vin kòmanse. Epi ou konnen Leta Bass, basis mwen an, s on renmen zen l ye. Nan mwen nèg renmen zen konsa. Epi, Leta Bass vin nan zòrèy mwen, li di, oh, bro, poukisa w jwe mizik Tout va bien an? M di, brother, mwen menm m pa ba w manti, se jwe m vin jwe menm, jwe m vin jwe bagay sa yo. Epi, mizik Tout va bien an jwe, Bedjine kòmanse, bagay sa fini, anraje, brother, tout moun yo koral. Mizik la vin jwe, lè Bedjine rive nan live la ankò. Epi Bedjine rive nan animasyon, Koki gon mòd li di. Ricky gon mòd li di. Ricardo gon mòd li di. Bedjine, w ap touye granmoun nan. Wi, granmoun nan te resi mouri anndan, m pa ka ba nou manti. M ap touye l. Mwen menm, ou konnen mwen menm se yon ti bat kò m ye mwen menm. M konnen w ti bat kò mwen, m pap ba w manti, mwen m ret la nan kowè la, touye l! Touye l! Nan kowè la m rete konsa, epi m ap gade w, m ap gade w, paske ou konnen mwen menm m se yon ti bat kò m ye lè m rete. M rete nan koral la, m gade w, m gade w, m gade, m ap gade ti blan, m ap gade, bay ti blan yon ti koudèy sou kote. Bay ti blan yon ti koudèy sou kote bagay sa yo. Ti blan di kèt. Bon, bon, ti blan kanpe konsa, jan w wè m kanpe a. Gade pou wè, men l sou hanch li. Men ni. Ti blan kanpe konsa, jan w wè. Men ni. E pa posti, e pa yon posti gason non, l bay konsa, jan w wè m kanpe a. M pa konn si se strès ki te fè l sa, bon, ok. M konprann sa peut arriver. Nan lavi moun konn strese epi lè Bedjine di konsa, Koki gon mòd li di, Kadi gon mòd li di, m ap tiye granmoun nan. Wi, mwen menm, m gade anwo, m gade anba, m gade anwo, m gade anba, ou konn on ti dife volan m ye. M gade anwo, m gade anba, m fè. Men mikwo a m fè, tiye l! Epi m ranje kò m pou yo pa di m te ladan l. Epi m al backstage. M kite Queen nan nan pati a. Wi, mwen konnen ti dife volan m ye. Kounye a la, m gade anwo, m gade anba. M di chak kout tiye l fè, m deplase. Pou yo pa di m te la, frè m. Lè kawòt la t ap kuit la, pou moun yo pa di m te la, frè m. Talè, mwen menm m se yon moun ki deja pa gen chans pou mwen nan etchemay. M se yon moun ki pote tout fado nan etchemay, yo ban m tout non. Yo di m fòkè, yo di m sesi, yo di m sela. Sa vle di, m di wè, gen de bagay k ap fèt. Gen de fwa m kite Queen nan sou sèn. Ou nou wè m al backstage, m kite Queen nan jwe pou kont li. E pa vre, m pa vle yo melanje m, paske mwen menm m se yon moun, m se yon sijè sansib. Paske anvan, nenpòt ti moman la, nenpòt ti kadè jan moun yo di a, nan ti kadè la, ou gen dwa wè moun yo di, Kadilak dis, mwen menm m son viktim, m pa ba w manti. M son viktim, tout sa m fè pa gen sans. E sa k fè pafwa m rete wè m fè ti silans mwen m rantre nan tou m. Men sèl tiye a m di, sèl tiye, sèl ti tiye a m di. Lè Queen nan di konsa, Koki gon mòd li di. Bon ou konnen si m devan djaz la tou fòk m ka ede Queen nan pase m p ap bat manti Ricky te konn fè koral pou nou. E Ricky ale, se kòmsi koral la yon ti jan vin diminye, fòk mwen mete asistans mwen nan koral la, but menm ke Ricardo fè koral tou wi. Epi, mwen menm, lè Queen nan di konsa, m ap fè l fè sik, sa vle di m ap ret sou sèn nan m pa di anyen mwen menm. M p ap ba w manti, m gade anwo, m gade anba, gon kote m gad ti blan, m wè ti blan backstage la kanpe, epi m fè yon ti mare min mwen m fè, tiye l! Kounya la, kounya la, kibòdis yo a, mwen, kote, mwen m di w grenn bagay, mwen m pa konn wè gason twaze gason non. Gason pa dwe twaze gason, m wè kibòdis lòt djaz la wè m l ap twaze m. Mwen m poko janm wè bagay sa non. Kibòdis lòt djaz la wè m l ap twaze m, men ni l ap, m di oh. Men ni wi gade, men kijan l twaze m, gade, ban m retire linèt la pou nou ka wè. Kareman misye wè m, m fin jwe, m ap rantre nan backstage bagay sa yo. M pral pran 2 mizik paske yo gen mizik mwen renmen tou, m pa ka ba nou manti. Yo gen mizik mwen, yo genyen m renmen, m fanatik mizik yo bagay sa yo tou. M son melomàn, m renmen mizik yo tou. M di ban m pran 2 mizik omwen m fon 2 danse m ale. Epi m fon ti tripotay tou. Kounya la, m pral moutre jan misye twaze m kareman. Kibòdis djaz la men kijan l twazyèm bagay feminen nèt misye wè misye fè m fè oh yon gason pa ka ap twaze gason yon gason pa ka ap twaze nèg la twaze m mal men m di oh misye twaze m kareman men m di oh mwen menm konn wè yon fanm lè yon fanm wè m li gen dwa pa renmen m gen fanm ki konn wè m ki pa renmen m ki di m. Ti gason sa panse yon pakèt bagay li ye, yon pakèt afè li ye, li pretansye, li toujou ap pouse kò l sou entènèt, fè sesi, fè selòt bò, m pa vle wè misye. Gen kèk ti, gen grenn moun konsa lè yo wè m ki twaze m. Men m pa espèk yon gason pral twaze yon gason. Mwen menm ke se volim konpa ki te fè sa tou, m ka konprann se volim konpa. Kounya la, pou n avanse, Bedjine fin jwe mizik e Tout va bien an. Lè Bedjine, bon misye ka renmen m, bon misye ka renmen m vre men mwen menm m pa doub, m pa yon doub sim menn, m son sèl sim mwen pran si. Misye ka renmen m vre menn, baby misye ka renmen m men m pa vib, m pa kont moun ki fè sa yo men m pa vibre nan frekans sa yo, ou konprann? Kounya la, lè Bedjine fin jwe mizik Tout va bien epi djaz la, asistan manadjè djaz la vini. Li di nou son grenn mizik ki rete. Nou te rete pou nou te, nou te sipoze jwe 2 mizik pou nou fini ki se te Met Rido epi Regrèt Anpil. Epi yo di nou rete yon grenn mizik, swa nou chwazi Met Rido oubyen Regrèt Anpil. But se etan done se Queen nan ki te fè playlist pou sware a. Epi Queen nan di bon, n ap pran Regrèt Anpil la pito. Poukisa? Paske li gen, e pa ke li gen yon vibe anraje ke Met Rido non, men son mizik tou lè l ap jwe, li gen yon ti kout gita, gen de seri de bagay, kòmsi Queen nan te chwazi li, epi m di let's go. Epi lè Regrèt Anpil la ap fin jwe, bon e la bal la kraze nèt. Nan Regrèt Anpil la gen 4 medam ki kanpe devan. Gen 4 medam ki kanpe devan nan regrèt anpil la. Epi m wè kòmsi yo retire kikit yo nan pye yo. Men m panse ale yo prale. M panse sa e lakay yo prale, yo gentan fin bon konpa bagay sa yo epi. Epi lè m gade m wè yo retire kikit yo, y ap vole, yo kenbe tete yo konsa. Mwen di ah! Djaz la byen jwe vre mesye, gade yon djaz! Epi pandan djaz la byen jwe konsa epi m fini bagay sa yo epi nou bay sèn nan men, sèn nan tou limen. Non, mwen ban di, mwen k fè nèg ap twazyèm, kite, kite bagay sa, wè m gentan pase sou sa. Sa son ti joke m tap fè, ou konprann? Son ti blag m tap fè. Men nèg la te twazyèm, ou konprann? Gason pa, gason pa twaze gason, ou konprann? Gason vini la, e pa vini, vini pou twazyèm, di yo men, sa, sa k pase w, sa w konsa w ye, vin nan vizaj mwen, sa w pase w, e konsa gason, e konsa gason, e pa fè twazyèm bagay sa, ou konprann? Epi. Epi bagay sa m fin jwe, m pa t vle fè dezòd tou. Onètman, m pa t vle fè dezòd paske fòk nou te ba yo tan pou yo te jwe, nou pa t vle fè dezòd. An konnen. Fòk nou te bay sèn nan 2 zè, yo menm pou yo fin a 4 è. Malgre e pwomotè a te fè m yon ti jan kòmanse ta. Paske ou konnen moun yo vin nan bal ta anpil New York, sitou New York a Florida e kote moun mache pi ta. Bagay sa yo, epi m pa t vle fè dezòd tou. Epi m bay sèn nan. M bay sèn nan yon 2 zè 5 oubyen 10 yo, yon bagay konsa. Epi lè m gade m wè 45 minit ap pase m wè djaz la poko monte. Epi lè m wè djaz la poko monte m di sa k pase. Kounya la m wè 45 minit ap pase djaz la poko monte. M di, m di, m di Queen nan konsa, sa k pase? Ki rezon k ap pase? Mwen menm, fò m pran de mizik bagay sa yo pou m jwe la. Fò m, fò m, fò m danse nan djaz la tou. Paske mwen reyalize, yon kote ti blan ap danse san rann kont. Yon kote mizik la tèlman ap jwe bèl, m wè kòmsi tout lòt ekip, tout lòt ekip djaz ap danse, m wè y ap ploge bagay sa yo, m di o! Enben, konpa rive sou yo tou, paske m wè yo vin konvèti an fanatik, y ap danse. Mwen menm, fò m te rann yo resipwosite a. Epi. Fò m te rann yo resiprosite a lè m gade. Epi m wè, m wè djaz la kòmanse moute, m wè moun yo pa fè bri, m di yo sa k pase, bagay sa yo. Epi, men m panse yo t ap tou kòmanse avèk yon mizik bagay sa yo. Bon, antouka, sa pase. E staff management mwen rele m la, yo di m gen match retou ki sipoze fèt. La n ap tann. M pral fè Queen nan di nou ay de lwen. De lwen. De lwen. Ale, say hello. Bedjine, say hello. De lwen m ap montre nou li. Ale. Pou nan chita la. Ale, ale. Men, gade, yè swa la, yè swa l fè koze la, l fè koze nan New York. Gade, fanatik yo retire kikit nan pye pou danse kou nan. Jan bèl bèl. Atis la vini men moun men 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 de chen mwen. M pa pale tande talè a di mwen. Talè a tande yo banm tout non pote la. Bon m pa pale tande, bon m pa pale tande talè a banm tout non pote la. Talè tande oh misye. Paul Cecile se lòt bò sa l te panse l ye. Ou dèske l wè l avèk pi gwo atis etchema la la nan k ap chante la pou le moman l panse yon pakèt afè l ye. Oh oh talè ou tande sa pral kraze la m ba yo 3 mwa pou sa kraze. M ba yo 5 mwa pou yo pa fè mizik ankò. Ban m fon ti danse, ban m fon ti ploge, ban m fon ti danse. Kòm yo di lè kè kontan, lè kè ti boul kontan se malfini k dèyè l, mwen menm jan m wè a la se bonè k dèyè m wi ak kè kontan, laglwa e sa k dèyè mwen. Antouka m renmen nou. E n ap di Patrick Fab ki se manadjè nou, lè yo mande match retou a n ap panse sou sa epi jan bagay la pral fèt la fò l fèt pi byen. Fò l fèt pi byen. Paske m pa pral dakò bagay yo toujou fasil pou mwen. Paske m pa renmen lè bagay yo fasil pou mwen. Gade, m pa renmen lè bagay la fasil pou mwen. M son moun, m son konbatan menn. Lè bagay la fasil pou mwen, li yon ti jan, m pa ka di fristre m non, li fè m santi m manke travay. Konprann? Fè bagay la difisil, mesye. Konprann? Al repete, mete bagay, pase, gade nou fèk sot son bèl albòm la. M renmen albòm nan, m pa ka bay manti. M renmen albòm nan, se yon bèl albòm e m konseye n al tande l tout. Misye sot son bèl albòm, Ti Blan sot son bèl albòm menn. E mwen menm m tande yon pakèt mizik sou li deja e m kwè m ka parye ap gen gòl sou li. E al tande album nan, so mwen menm m vrèman renmen l. So, e m wè l te fredone youn nan mizik ki sou album nan yè swa. M wè moun yo te vrèman apresye li. M panse ke se yon album ki gen pou fè chemen l. So bon bagay. E m pral lèse nou la wi. So m avan m ale, m pa pwomèt nou. M ap di n sa men m pa pwomèt nou. Men m ap gade pou fen ane a, m pa pwomèt nou non. Pou si sa pa rive, pou n pa di m te pwomèt nou. Men m ap gade pou fen ane a, ki mwayen e kisa m ka fè pou m lage yon track pou nou. Menm lè se Bedjine pou kont li, like, something like that. M ap gade kisa m ka fè pou mwen lage mizik la. Men, si sa pa rive tou, m ka pwomèt nou. M ka pwomèt nou. Kòmansman ane a, e ane k pral vin la, nou pral jwenn anpil, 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 anpil mizik. Kadilak, Bedjine, Bedjine, Kadilak. E n ap jwenn anpil, anpil mizik. Si w wè nou pran tan, anpil fwa pou n lage mizik, se pa vle nou pa vle lage mizik. Nou, dayè nou gen anpil mizik. Nou just ap travay, ap chache pi bon bagay toujou pou nou pote bay fanatik yo. E deja, m renmen nou anpil, se gras a nou ki rann Bedjine Kadilak la jounen jodi a. Se lanmou nou, se respè nou, se kòmantè nou, se pataj nou, se sipò nou. M renmen nou anpil, so nou gen Kendy Jeanty ki te Lafrans ki t ap swiv live la, nou gen Theriel Thelus, nou genyen Master Night, nou genyen yon pakèt moun ki anba live la, la tout fanatik yo. M renmen nou anpil, so deja n ap bòd nan 19 minit kounya la. E gade, wè nan, wè gade. Konn kijan pou nou rele m nan, konn kijan pou nou rele mwen nan Etienne, rele m Toni Kroos. Se yon jwè foutbòl ki rele konsa, moun ki pa konn, rele m Toni Kroos. A wè nèg konn bay pas, mesye. Ala ti gason, danje, Kadilak pran balon an yè swa nan New York. Moun yo te kontan. M bay Bedjine, Bedjine bay Leta Bass li. Leta Bass gen balon an l al pouse l pou Majiko. Majiko fè yon kout solo. Moun yo danse, moun yo ploge, moun yo rele. Majiko, Majiko l fè l an retrè pou kiyès? Pou Bèman. Bèman gen balon an la, l ap brase gong, l ap brase gong. Tiko, tiko, tikaw, tiko, tiko. Bèman fè yon kout gong, misye sote. Bèman fè yon kout gong, l anraje. Bèman bay pas la pou Ricardo, Ricardo ki se nouvo batè ak te tanbourinè ki vin batè kounya mezanmi. Li fè yon kout senbal, danje, danje. Li fè yon kout tòm, danje, danje. Li fè yon kout ayat, danje, danje. Fanatik yo rele anmwey, piti sa fò l konn jwe l mande anraje. Li fè pas la pou Clarens ki se tanbourinè a, l fè yon kout tanbou. Ou ta di se kout tanbou nan rara, moun yo rele anmwey, gad on tanbou. Moun yo di bagay la danje, oh, Kadilak sa w ap fè a la pa nòmal. Li fè l pou Roland, Roland ki se dezyèm kibòdis, nou konn fè bagay yo, l konn fè bagay yo. Li fè l pou Tipik, mechan gitaris. Li fè li pou Tipik ankò yon fwa, mechan gitaris. Wouy, ala boul la bon, hey. Epi m pap pale de Bedjine paske sa tou gòl, chak fwa l choute tou gòl nèt. M ale! M renmen nou. So, à la prochaine. So, Bebe Defo, big up ou tou. Anpil love, mesye. Gras a nou. M renmen nou anpil. Ale, rèd.